sa k pase menm? A, ou konnen m anfòm, sista, e ou menm? Sè w la, m toujou menm pwoblèm, e bagay la sèlman k ap domine m, ou sonje sa m te esplike w konsènan de ti patnè ki m renmen anpil la, an palan de Dave. Tout enfòmasyon m chèche m poko janm ka jwenn. Tèt chaje. Ou konnen m se gran sè w. Tout sa m di w sipoze obeyi avè m, pa vre? Ebyen ok, m pa gen pwoblèm, m konnen gran sè m ye. Ebyen ok, bagay lan tèlman domine m, ou wè m vin kote w la non. Pafwa lè w fin fè yon demontrasyon menn, yon estrateji, sa konn rann nou malalèz menn. Pafwa tou, lanmou rann nou koz al fè yon seri de bagay ki pa sa, e lanmou koz tou al fè yon seri de bagay ki pa sa menn. Pa janm te fè yon moun konfyans. M te fè l konfyans, m te ofri l tout kè m pou demen si Dye vle moun sa abize m nan fason enkonparab konsa. Ou wè, m pa ka fin imajine sa, bon, m ap tann pou m wè. Si se konsa, bon, genlè m p ap janm fè moun konfyans nan vi m ankò. Pou jan m ap byen pase ansanm avèk ou, fòk mwen imajine. Baz, sa k ap fèt la? Oh! Pa gen anyen non, baz. Anfòm? Chita non, Wilson. Alò, m wè w tris menm, m wè w ap panse, sa w genyen menm? Monchè, kòm m wè w pase la, nèg nan zòn nan ye frè? Nan zòn nan m ye, ou konnen. Sou zòn nan m ye. Non, avan tou, non pa m se Maestro Dave. Non pa m se James baz. Felisitasyon. M kontan sa wi, lè m wè de ti, lè m wè de ti jèn nan chita ap pale sou bagay sa. Monchè, m ap esplike w yon ti bagay, kòm m fenk wè w, m panse ke m ka fè w konfyans. Se lanwit mwen deplase m vin lakay ou jis pou ka ede m chèche enfòmasyon de Dave. Ebyen ok, m pa gen pwoblèm, m ap mande enfòmasyon, nenpòt sa m jwenn m ap di w. Ebyen paske mwen menm pou kò m chèche m poko ka jwenn okenn enfòmasyon. M pa di m dekouraje non, paske se nèg ke m renmen anpil. Se jèn a jèn nou ye. Pa gen pwoblèm, kòm pwoblèm gason se pou tout gason. Monchè, m ap esplike w yon ti istwa tou kout mwen. M te gen yon mennaj, nou konn ap byen pase. Pou byen di w, tout mwen menm se li menm. Yow, sa vle di, m kapab di w sa m pa ka fin imajine lanmou mwen gen pou li. M ap dòmi, se li menm mwen wè. Bon, m p ap ba w manti, menm yon lèt mwen pran, tankou pou m ap ekri, m pran yon plim m ap ekri, so, se non l m ap ekri. Sa vle di, tèlman demwazèl la ale avèk lespri m pa t renmen. Men nou la, nou la, men m pa t janm imajine si manzè te ka rive nan yon lòt peyi, so li bliye m nan eta parèy. Imajine w mete w nan plas mwen patnè e ou gen mennaj ou, n ap byen viv, li demoutre w li renmen w e mwen menm tou m demoutre l mwen renmen l. E pou arive pi lwen brother, m pa fè okenn e tankou erè, tankou pou lang mwen al lakoz so mwen arive pèdi l. Men manzè arive rive Ozetazini menm, m ap rele l pa janm pran telefòn nan, ou wè sa m di w la, e l pa janm sms mwen. Yo, alafen m pa konn sa pou m fè, sa rive domine m. Kòm m se patnè m menn, kòm m panse ke nou fèk kontre kounye a nou ap vin big patnè, yo, m pot sa ba ou, but pou yon soulajman, kisa m te ka fè nan sans sa, patnè? Monchè, konsèy m te ka ba ou menn, pa. Chèche enfòmasyon, m ap chèche. M p ap janm dekouraje, ni m p ap janm santi m bouke pou m chèche enfòmasyon de li. Men, ou se ti frè m, mwen jis vin kote w. Mwen deplase pye m lannwit lan pou m vin kote w paske menm dòmi m pa ka dòmi, tèt mwen pati. M vin kote w lannwit lan jis pou m ka di w pou w ede m chèche enfòmasyon. Yo konsa yo ye men. Ou gen dwa di se moun nan swa l kite w oubyen l bliye w, epi li pa janm vre men. Bon, sa ka rive tou, gen dwa lang ou gen dwa lakòz sa tou. Kòm ou di ou pa kwè se lang ou lakòz ou pa di yon bagay ki deranje. Jis gade pou wè kòman sa ap ye, gade pou wè. Jodi a fè on mwa li pa t men. M ka konprann ou. Men swiv toujou, gen dwa se yon kòmsi yon egzamen. E swiv l ap swiv ou, l ap gade si w renmen l. M pa t panse si l t ap nan sitiyasyon vrèman difisil sa a. Paske, yo, li pa nan plas mwen, men li pa janm konn kijan, nan ki sitiyasyon l mete m. Imajine w gade de gwo gason m depafini sou pye, men konsa m tou la. E m toujou ap imajine, men Piga lang mwen koz. Bon, kwè lang mwen, sa vle di, se yon bagay mwen pran, mwen mare l. Sa vle di, pafwa tou, lang ou konn koz ou arete pèdi mennaj ou, men, so, sèt fwa si sa m pa gen okenn erè ladan l. Konprann sa. Men, jan w wè m di w la, ret swiv toujou. Ret swiv, paske w pa konn kòman bagay yo ye, gen dwa swiv l ap toujou. Pa gen pwoblèm, m ap swiv pou mwen. Kòman non w rele ankò? Maestro Dev. Ami patnè, e, n ap ret pale, men. M varye, frè. Pa gen pwoblèm, baz. Ok. Pa gen pwoblèm, kolòn. Shit, man. Sa misye vin pote ban mwen an men, yon bèl bagay li ye wi. Pafwa, lang ou konn lakoz ou pèdi mennaj ou e san w pa rann kont. E, lang lan se yon bagay ki pi piti nan pati kò w. Ou ka annik di yon bagay ou pa menm konnen, epi moun nan pran l pou yon pil ti bagay. Bon, toulèka, sa misye di m nan brother, m ap rete swiv li, m ap rete tann. Paske, pafwa tou. Ede m. Kounye a, piske nou de, w ap chèche yon bò, m ap chèche yon bò. Ebyen ok, m pa gen pwoblèm. Nenpòt sa w di m ap fè. Ebyen ok freo, pa gen pwoblèm. M te kontan wè w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ede sè w jere bagay yo. Ebyen ok, dakò. Dakò. Kòman w cheri? M anfòm, wi bebe, ou menm? M anfòm. E kòman w pase jounen an? Byen, ak Jezi, ou konnen cheri, e ou menm kòman sa te ye? Mwen byen. Ou manje? E ou menm, ou manje? De bagay m te vle pale ansanm avè w. M te bay tifi an. Demwazèl ou t ap pale avè m lòt jou a? Men kòm nou te gentan pale de sa, men bagay sa toumante m anpil wi. Wè m pap ba w manti, bagay sa toumante m anpil. Menm dòmi m prèske pa ka dòmi paske pou jan tifi an vin sou mwen, li pa rete m byen menm. Men, m pa janm wè pyès w ap di m nan non. Cheri m di w sa deja, tifi an kout, li gen anpil cheve nan tèt li, so li pat ban m non. Li te pran, li te di m kòman w rele, m te di l non. Men pou mwen, m panse kòmsi yon moun rekonèt pou jan l vin sou mwen an. Men, tankou m te di w, nan blòk la l rete oubyen? M pa konn si se nan blòk la l rete, men li toujou pa nan zòn sa. E lòt bagay m gen pou m pale ankò e de manman m. Wè depi maten m pa resevwa yon apèl. Sa, m pa rekonèt nimewo sa non. Alo. Alo. Se kiyès silvouplè? Non, m pa wè kiyès non. Raple m kiyès? Wi cheri. Enben, pale avè m cheri, kòman sa? Di m non. Mwen m t ap pale de yon pakèt bagay ke l ta renmen kòmsi pou m ta renmen ansanm avè w, lè fini, lè fini pou gen lòt fi sou mwen, bagay sa yo. E plis tou, m te esplike manman m ka, li di konsa ke l pa dakò pou mwen ansanm avè w. Men kòm mwen renmen w, m oblije asepte pou m rete ansanm avè w. Men èske w kwè ke m ap gen lòt fi oubyen di m èske w kwè sa cheri? M pa kwè sa men m oblije di w li wi. Men w pa kwè nan mwen? M kwè nan ou men fò m esplike w mennaj mwen, fò m esplike w si bagay la pa fè m byen m dwe esplike w sa m Men w konnen manman w pa ka fè chwa pou ou cheri. Li pa ka fè chwa pou mwen bebe men li pa ta renmen pitit fi l tonbe nan yon bagay mal tou. Ou konprann? M konprann, men kisa w deside fè nan sa menm? Enben, bagay la ap rete antre nou menm. E si bagay sa ta pale, konnen tout nenpòt sa k rive w konnen se lang ou ki lakoz. Pou bagay sa rete antre nou. M dakò cheri, m pap fè sa, m pap mete l nan lari. M ap kenbe sa antre nou. Ou si nan sa w di a bebe? Wi. Mwen kwè nan ou wi. M ap kenbe sa an sekrè cheri. Yon moun mwen te rankontre sou plas la. Kilè? Ou mèt di m non sèlman pou m ka wè kiyès. Germa. Ok, m wè kiyès. Kijan w ye menm? Sèlman cheri, ou konn kijan madanm ou ye. Kanpe dwat pou m pale avè w. M pa ka pale avè w w ap kouche kòmsi sa m ap di an pa enpòtan. M pa di sa cheri. Men nan ki sans ou di m kòman? Ou konn kijan de moun mwen ye deja. Kòmsi ou konnen mwen menm m s on moun m pa jwe avèk mennaj mwen. Ou konn sa deja. Mwen menm. M anfòm. Men ou te depi avan sa ou ta gentan di m e ou menm? Tèt chaje apre sa tout bagay byen. Non kilè ou fèk wè m ou gentan ap panse avè m tèt chaje. Humm. Men nan ki sans cheri? Ou konn manman m gentan pa vle m. M pa ta vle kòmsi pou ta twonpe m ansanm avèk on fi. M pa kwè sa ap fèt cheri, m di w sa deja. Ou pa kwè sa ap fèt, e konsa nou menm gason yo nou toujou ap fè pòz inosan nou. Ou konnen mwen, ou konnen m pa jwe wi. Humm, m konn sa, m konnen w pa jwe cheri, men m ap jere sa. Enben ok. Dakò cheri? M byen kontan sa. Wi. M ap jere sa. Humm. Lèv. Tèt chaje. Ebyen ok. Dakò, wa rele m. Dakò. Mesi. M sezi apèl sa. Tèt chaje. Alo. Sa pou fè m? M pa lòt cheri, si m pa gen pou m ba w, m gen pou m di w. Enben di m non. Kote w pral la bèl timoun, ou byen bèl wi. M fèk sòti la. Oh, pou kò w? Klaro. Wi. Ou pa pè pou yo pa vòlè w? Poukisa? M ka al ba w woule? Non mèsi. Men avan tou, non pa m se Dave. Granm maten sa. Oh, Dashka. Dashka? Non a la bon. Mèsi. Bon menm. Bon sa fè w bèl konsa? Bon mwen menm m pa konnen. Ou konnen m a la rechèch yon mennaj? E kòmsi jan w ap pale a ou pa gen mennaj? M pa gen. E m kwè m pa t gen, men pou le moman m kwè m gen, paske li pa lòt ke ou menm. Ah bon? W ap chache yon mennaj e mwen menm ou ta bezwen? Se wè sa m gen mennaj cheri. Ou gen mennaj? Sa pa p yon pwoblèm pou mwen. Jis w ap ban m yon plas nan kè w. Ban m di w, si ke w te gen yon fi, epi ou tande yon lòt nèg ap koze avè l, Dave, sa k ap pase la? Oh. Sa k ap pase la? M pa konprann. Fè m konprann sa k ap pase la. Mezanmi demwazèl. Jis yon enfòmasyon l ap mande m. Enfòmasyon de kisa? De kisa? Jis l ap pase la, ou konnen, m chita sou twotwa la, l ap mande m enfòmasyon. Oh, mwen ta di bonswa demwazèl. Fèmen bouch ou. Paske m p ap pale avè w. Di m sa k ap pase la.